Hello, hello, kouman nou ye? Se manman Matis. Pou moun ki nouvo, pa bliye anvan nou ale, pataje, like, kòmante, epi peze bouton notifikasyon an pou nou pa rate okenn nan videyo a si sijè a enterese nou. Jodi a, nou pral pale de yon nouvèl petèt nou tande deja, konsa tou nou gen dwa pa tande l, se pwolongasyon oubyen ekstansyon uscis mete pou moun ki gen difikilte pou jwenn papye yo a tan, ki fè aplikasyon pou renouvle kat travay yo, men akoz reta uscis genyen, yo pa rive fè sa. Donk, nouvèl sa a, se li efektif depi 4 me 2022 a. Se yon modifikasyon oubyen yon ekstansyon chèf uscis la deside pou fasilite lavi migran e pèmèt yo travay jan sa te kòmanse fèt. Nou konnen gen anpil moun ki pèdi travay yo akoz kat yo, yo pa t gentan renouvle a tan. Gen moun tou ki eseye fè expedite men ki pa rive fè l akoz dosye oubyen pyès yo mande yo a ki pa rive konvenk ofisye oubyen moun k ap travay nan uscis. 4 me ki sot pase a, yo vini ak yon desizyon, olye de 180 jou ekstansyon yo konn bay la, yo ajoute sou li, li vini 540 jou. Si n ap konte li an mwa, ki vini 18 mwa. Donk, nou gen tan, menm lè nou pa gen kat la nan men nou, men nou gen yon ekstansyon, depi n fè demand lan, e n pwouve demand lan te fèt avan, nou gen yon dokiman, sa nou rele notis la, ki pwouve nou te fè demann pou renouvèlman an. Menm lè premye ekstansyon n genyen an ta ekspire, nou gen ekstansyon pou plis jou toujou. Olye de 180 jou, nou gen 540 jou pou nou fonksyone jiskaske nou gen kat nou nan men nou. Moun desizyon sa a konsène. Se moun ki fè aplikasyon, men ki poko gen kat la nan men yo. Moun ki fè aplikasyon pou kat la, malgre kat ki nan men yo an poko ekspire, men yo konnen l pral ekspire, yo deja fè yon demann. Yon moun ki fè yon demann pou renouvle kat yo anvan 27 oktòb 2023, m pale de 27 oktòb 2023 paske desizyon sa a ap fini nan peryòd sa a. Epi moun ki te deja gen reta nan aplikasyon yo. Se yon soulajman pou moun ki te deja gen difikilte, ki te deja ap plenyen pou kat yo, yo panse yo pa t ap gentan jwenn. Se yon desizyon ki vini e m panse ki soulaje anpil moun. Non sèlman l ap pèmèt anpil moun rete nan travay yo, gen de travay ki pa t aksepte moun avèk yon kat ekspire nan men yo, epi ekstansyon ekspire. Donk se yon bòn nouvèl epi ki pwoteje moun sa yo, ki ap pèmèt yo kenbe travay yo jiskaske yo gen kat la nan men yo. Menm lè yon moun ki poko gen yon kat ki ekspire nan men l, men si li menm li fè yon aplikasyon bò kote uscis, li gen dwa avèk ekstansyon 540 jou sa. Depi uscis resevwa aplikasyon sa a, demann renouvèlman sa a anvan 27 oktòb 2023, ou gen dwa avèk ekstansyon sa a. Ekstansyon sa a valab pou moun ki gen tps, pou moun ki fè demann azil k ap tann repons, e moun ki gen azil, e moun ki vini sou yon viza travay, tout moun ki gen yon kat travay nan men yo ki ekspire, e ki bezwen renouvle kat la e ki nan yon sitiyasyon swa yo fè aplikasyon poko jwenn ni, swa kat yo prèske ekspire, tout moun sa yo konsène a desizyon sa. Anvan nou ale, pa bliye pataje videyo a avèk lòt moun nou panse ki enterese, like, kòmante, abone a chanèl la pou moun ki poko fè sa, epi pou n pa rate okenn nan videyo yo, peze bouton notifikasyon an, epi n a wè nan yon lòt videyo. Se te manman Matis, a la pwochèn, babay!